Lawouze taye banda, se toutan solèy poko leve. Lang kreyòl ayisyen an bèl anpil. Men se lè nou aksepte pale l avèk pwovèb nou yo. Yo toujou di yon pèp san kilti se yon pèp ki san memwa. Alò pwovèb kreyòl ayisyen an jwe yon gwo wòl nan kilti peyi nou. Se sa k fè sou plato sa, m ap envite w chak jou vin aprann ansanm avèk mwen 3 pwovèb kreyòl ayisyen. Pou n demare, premye pwovèb la jodi a se: Se rat kay k ap manje pay kay. Se rat kay k ap manje pay kay. Kisa sa vle di? Anpil fwa, ou pa bezwen al chèche koupab la twò lwen. Li konn ozalantou w, oudimwens andedan pwòp kay ou a menm. Dezyèm pwovèb nou pou jodi a se: Twou manti pa fon. Nou repete l, twou manti pa fon. Sa vle di, verite a p ap pran anpil tan pou l parèt devan zye w. Nou tande? Verite a p ap pran anpil tan pou l parèt devan zye w. Twazyèm pwovèb n ap aprann ansanm jodi a se: Sa ou fè, se li ou wè. Mwen repete l, sa ou fè, se li ou wè. Kisa pwovèb sa vle di? Anpil fwa sitiyasyon w ap viv pou le moman prezan, se sa ou te fè yè ki vin parèt devan zye w jodi a. Ki vle di, se aksyon w te poze dans le passé, se yo ke w ap viv jounen jodi a. Alò sa te fè m anpil plezi pou m te prezante w 3 pwovèb sa yo jodi a. M ap ba w randevou pou yon lòt videyo konsa. A la prochèn.